tande sa. Islogan sa se grenn tabak li ye, fè l mache. Klè. Lèzòm tèlman ipokrit, yo tèlman pa rekonesans avèk moun ki fè yo byen. Ou gen pou wè menm elèv ki andedan lekòl la, i konn enpòtans ban se jou l rive lekòl la l pa jwenn plas la. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. M ap di w sa zanmi m. Gen moun ki gen 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, ane nan lavi w, e paske daprè tchek ki fè l pa jwenn yon lòt moun ki vle l wi. Malgre w fè l byen nan lavi a wi. Men misye pale pawòl la. Ay se Julio! Di nèg yo sa, depan de kote nou ye a, i ka dejwe nou men l pa ka detri nou. Félix! Moun Pòdepè kòman nou ye? Moun Okap. Epi m ap pwofite di tout blòdè Sendomeng sa. Aksyon w al dòmi ansanm avèk on limena Sendomeng nan otèl, pi l pran kilòt li pou l mete l anba tèt zegui a menm kote avèk boksò la, koupe sa sèk. Si l pa ka met kilòt la nan grenn tenis li, fè l mete l nan sandal li. Oubyen nan pòch li pou l dòmi ansanm avè l. Avantyè m al dòmi ansanm avèk on limena, l retire kilòt la, l mete l anba tèt zegui a. Pandan m ap dòmi konsa, m tande yo di me imigasyon, lè m pase men m pou m pran boksè m pou m mete, e lè m rive nan raje a, m gen pipi, m rale ti grenn mwen pou m pipi, lè m gade m wè s on kilòt k anba dèyè m. Lè manzè gade l pa wè kilòt pa y la, manzè pase jounen an l ap rele m pou m pote kilòt la ba li. M gon ajan imigasyon t klouwe devan m tankou s on kwa, m pa ka pran apèl la, min m pa ka soti pou m pot kilòt la ale. Si l pa t met kilòt la dòmi anba zegui a, m pa t ap jwenn li. S on nwit ou vin bèy, ou pa ka retire tout rad sou ou. Ou sipoze ret a rad sou e nan peyi moun n ap viv. Atansyon wi blòdè tande sa. Se pa ou menm ki kwè nan tèt ou pase tout moun, fò w pran konsèy tou. Depi w wè w renmen ansanm avèk on limena kounya la. Ou wè w pral rive nan lye, nan yon kote w pral fè sèks ansanm avè l, se pozisyon bak chat i di w l ap pran aranje w. Depi w wè w glise l desann rr, ou wè l pa rele. Ou glise l desann dezyèm fwa ankò rr, ou wè l pa rele. Ou glise l desann twazyèm fwa rr, ou wè l pa rele, konn se chat la w ap kenbe, se pa bak chat w ap ba li. Gon nivo lè fanm nan kòmanse pran bak chat la, i santi l dous pou li, i gen pou l rakle tankou premye bouzen Jakmèl. Klè. Ou wè lè sè Woz t ap pran bak chat la kòman l te rakle? Wa konn se chen t te tonbe nan lwil cho wi frè m. YouTube la se radyo 103.5 FM. M ap salye chak grenn moun k ap koute m atravè kat patafòlman rezo sosyo a. Atansyon wi tande sa! Ou mèt peye yon limena gwo mòn lajan l p ap renmen ansanm avèk yon bòs ebenis. Epi atansyon medam tande sa! S on poul li ye wi pran l mete l nan ral fò nou. Si l enpòtan na lage l nan lakou lakay nou pou l vaye pay pou nou. Depi w wè w renmen ansanm avèk jèn ti gason an, ou rive lakay li, ou moute kabann nan ou kouche, ou kouche anlè sou do w, e di w cheri desann kabann nan, vin kanpe devan kabann nan, mete stomak ou sou kabann nan, epi pou de pye w atè a, di cheri en en, bagay yo pa fasil pou mwen. Exact le garçon! Atansyon wi! Depi w wè w moute kabann nan ankò, li di w kouche, epi pran de pye w fouye l anba vant ou pou de men w kole avèk babin ou di w cheri m p ap pran bakchat paske e de pye m genyen.